Frères et sœurs dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu, qui surpasse sur toute intelligence, gardera ton cœur et vos pensées. Au nom de Jésus-Christ, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou kapab kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. An depi de tout peche nou yo, an depi de tout fot nou yo, tout inikite nou yo, li pran swen nou, li kache nou nan amou l, nan fidelite l. Nan minit sa a, kèlkeswa kote w ye, exalté soit l'Éternel. Loué soit l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Béni soit l'Éternel, mon rocher, hein, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. L'Éternel qui a été immolé pour le pardon de nos péchés. Oui, le châtiment qui nous donne la paix était tombé sur lui. Se yon gras, si mwen menm ansanm avèk ou nou vivan. Si nou pa sou kabann lopital, se yon favè. Si nou pa nan prizon, se yon favè. Pou tout peche nou yo, pou tout fot nou yo, malgre jan nou pa bon ditou devan Bondye, men li fè nou gras. Nou pa merite gras Bondye, nou pa merite favè Bondye nan lavi nou. Si mwen menm ansanm avèk ou nou gen souf de vi a, kèlkeswa kote w ye, ou te mèt te sou kabann lopital, ou gen se yon favè Bondye fè w, li kite souf de vi a nan ou. Se yon gras Bondye fè nan lavi nou. Nan minit sa a, se pou nou di, Mon âme espère en l'Éternel, fortifie-toi en l'Éternel. Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Menm jan otè lan chante, li di, kisa nou ta ofri à l'Éternel? Comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux. Oui, comptez les bienfaits de Dieu, frè m avèk sè m yo. Pou jan nou peche, pou jan nou koupab, pou jan nou fè bagay ki sal, men jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Li pa gade sou peche mwen menm ansanm avèk ou yo. Li pa gade sou eta nou, li pa gade sou vye bagay nou fè yo, sou erè ke nou fè nou pa t dwe fè, sou konvwatiz nou yo, men li pran swen nou, li pwoteje nou, li pran swen fanmi nou, li pran swen fwaye nou. Nou pa gen yon tib nan lestoma nou, nou pa gen yon tib k ap rale, k ap mete manje ladan l pou nou manje, ki pou desann nan vant nou. Nou pa gen yon katetè ki pou, nou pa gen ensifizans renal, frè m avèk sè m yo. Oh, se yon favè. Kote ke m ap gade sèvitè Bondye a, frè Luckson, ki ap fè yon live ansanm avèk yon ti pitit de 11 an ki gen, li gentan gen pwoblèm renal, frè m avèk sè m yo, ensifizans renal, se tout, chak 2 jou pou l al nan dyaliz, pou yo chanje san, frè m avèk sè m yo. Men ou menm, gade laj ou rive, gade laj ou rive, ou poko janm entène yon jou sou kabann lopital, frè m avèk sè m yo. Ou poko janm entène yon jou sou kabann lopital. Pi gwo ti sa w genyen se tèt fè mal, se ti fyèv, hein. Ou menm Bondye pran swen, ou te pran maladi sa, Bondye pa kite maladi a al avè w, ou menm ki te pran covid lan, Bondye pa kite maladi sa al avè w, ou menm k ap soufri, ou te gon maladi, Bondye pran fè w gras, ou menm pitit ou an sante, mari w an sante, fanmi w an sante, se yon favè, se yon gras, alelouya. Béni soit l'Éternel, merci Seigneur, béni soit l'Éternel, merci Seigneur. Tout glwa se pou Seyè nou an. Nou pa merite favè Bondye. Nou pa merite gras Bondye, frè m avèk sè m yo. Pou jan nou peche, pou jan nou fè bagay ki sal devan Bondye. Si Jezi nou an t ap gade sou eta peche mwen menm ansanm avèk ou, si l t ap gade sou inikite nou yo, nou pa t ap la, nou pa t ap egziste. Nou di Bondye mèsi, nou salye w, kèlkeswa kote w ye, ke Bondye kapab kontinye beni w, ke l kapab ba w sante, ann pa engra anvè Bondye, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel nan Sòm 150 lan, ann pa engra anvè Bondye pou sa Bondye fè pou nou, pa gade sou sa w pa genyen, pa gade sou bagay materyèl ou pa genyen, Bondye fè w gras, li ba w lavi, li ba w lavi, li ba w lavi, li ba w sante, Frè m avèk sè m yo, ann pa engra anvè Bondye, ann pa engra, frè m avèk sè m yo, nou salye w ankò nan non Jezi. E nou di Bondye nou an mèsi. Konbyen nan nou ki akize Bondye? Konbyen nan nou ki akize Bondye menm jan avèk Nawomi? Ki akize Bondye? Lè n ap gade pou nou wè nan liv Rit lan, lè n ap gade nan liv Rit, nan chapit premye lan, lè n ap li l, n ap gade pou nou wè kote ke. Elimelèk ak fanmi li, ak fanmi li al rete Moab. Kote ke yo te rete a, kote ke yo te rete a, se te lavil Bètleyèm. Se te lavil Bètleyèm yo te rete, men Elimelèk, lè, nan lavil sa a, te gen grangou ladan l. Te gen grangou, te gen grangou, te gen grangou nan peyi a. Men, ki sa mari Nawomi an te fè, ki se Elimelèk? Li te leve, li te pran Nawomi ansanm avèk de pitit gason l yo, li t al rete nan lavil Mowab. Ebyen, lè ke yo te rive nan lavil Mowab, ebyen, apre grangou te fin tonbe nan peyi Izrayèl la, te gen yon grangou nan peyi Izrayèl la. Lè sa a, chèf ki t ap gouvène peyi a, se konsa yon nonm lavil Bètleyèm, nan pòsyon tè ki pou branch fanmi Jida a, leve, li pran madanm li avèk pitit gason l yo, l al pase kèk tan nan peyi Mowab. Nonm lan te rele Elimelèk, jan ke mwen te di nou an. Ebyen, Elimelèk, madanm li te rele Nawomi. E de gason l yo te rele Maklon ak Kiljon. Se moun branch fanmi Efrat li te ye, moun lavil Bètleyèm nan peyi Jida. Antan yo ap viv nan peyi Mowab la, Elimelèk mouri. Lè w pran desizyon san Bondye, sa se yon premye frap. Elimelèk vin mouri. Ebyen, pandan ke Elimelèk te vin mouri, se sa fè li di nou ke nan Ezayi 30 lan. Li di nan Ezayi 30, li t ap pale sa ansanm avèk pèp Izrayèl la. Li di, malè avèk timoun rebèl, anfan rebèl, ki pran desizyon san mwen menm, y ap siyen kontra ansanm avèk lòt peyi, malgre mwen di yo non, ebyen, yo pa koute mwen, yo pran desizyon sa san mwen menm, frè m avèk sè m yo. Konbyen nan nou ki pran desizyon san Bondye, e lè nou fin echwe, nou di se Bondye, nou akize Bondye? Ebyen, frè m avèk sè m yo, kisa ke mwen vin di w? Mwen vin di w mwen menm ansanm avèk ou, nou anreta twòp. Nou anreta twòp sou chemen an, nou pran twòp desizyon san Bondye, sa fè nou pèdi anpil tan. Malgre sa, Bondye nan amou l, nan konpasyon l, nan mizerikòd li, li toujou, li toujou vle, li toujou vle byen pou nou. Menm jan ke otè lan chante, li di, volonte Bondye dous, li agreyab, li si, li si emab, men nou pa janm vle vrèman vre kite volonte Bondye fèt nan lavi nou. Nou toujou vle se volonte pa nou ki pou pase. Malgre sa, lè men nou nan men Bondye, nou toujou rale men nou nan men Bondye. Men nan amou l, nan konpasyon l, li toujou tounen pou l al chache nou kote nou ye a. Menm jan ke li te tounen lè Pyè li menm li te fin peche. Aprè Pyè li menm li te fin peche, li te retounen nan ansyèn vil ke l te ye a. Ebyen, li te di mesye yo, ann al peche pwason. Ebyen, sa vle di ke lè yon moun peche, li pa peche, lè yon moun tonbe, chite, li pa chite toudenkou. Satan li menm li travay nan nou, li travay nan nou avan ke li rale w nan plas kote w ye a. Se sa fè m ap di w ke fè atansyon, paske mechan an li menm, li vijilan, li pa janm dòmi. Se sa fè ou menm ou dwe toujou trè veyatif. Paske Bondye nou an, li toujou la avèk nou, men nou menm nou gen pou nou souke kò nou, se sa fè li ba nou espri, li ba nou lentèlijans, li ba nou konesans, pou nou kapab disène le byen e le mal. Frè m avèk sè m yo, ebyen lè Pyè li menm li te fin ale a, ebyen Bondye li menm li t al chache l. Li t al chache li. Li te di Pyè, Èske w renmen mwen? Pyè te di, Wi, Mèt, ou konnen m renmen w. Li poze l yon dezyèm fwa, li poze l yon twazyèm fwa. Ebyen, nan katriyèm fwa a, konsyans Pyè te antre sou li, li di, Mèt, ou konnen tout bagay. Sa fè vle di ke, frè m avèk sè m yo, nou dwe Bondye, mande Bondye konsyans. Lè nou fè yon bagay ki mal devan Bondye, pou konsyans nou di ke sa nou fè a pa bon, pou nou bese nou devan Bondye pou nou jwenn padon. Paske li di konsa, moun ki bese devan m, moun ki rekonèt peche l yo, mwen jis, mwen fidèl pou m padone yo. Ann retounen kote n te ye a. Ebyen, lè Elimelèk fin mouri, te rete sèlman Nawomi avèk de pitit gason l yo. Lè Elimelèk fin mouri, rete de gason, li kite Nawomi poukò l ak de pitit gason l yo. De ti mesye yo te marye ak de fi moun peyi Mowab. Youn te rele Apa, lòt la te rele Rit. Yo t ap mache sou 10 an depi yo t ap viv nan peyi a. Se konsa Nawomi twouve vin yo t ap mache nan peyi a. Lè Miklon ak Kiljon tonbe, yo mouri. Se konsa Nawomi twouve li vin poukont li, li te pèdi ni mari l, ni pitit gason l yo. Sa se la, sa se rezilta lè w ap pran desizyon san ou menm. Frè m, lè w ap pran desizyon san Bondye, w ap pran desizyon poukont ou, pa bliye gen anpil echèk ladan l. Kèlkeswa sa ke nou menm, mwen menm ansanm avèk ou, n ap fè, nou sipoze met Bondye ladan l, nou sipoze met Bondye devan pou nou konsilte Bondye. Se pa envite Bondye non. Pa egzanp, se pa envite Bondye non, men nan ki sans? Pa egzanp, m ap fè yon fèt la, mwen envite w. Mwen envite w, men w pa konn anyen anndan fèt la. Sèlman mwen envite w pou w vin manje. Non, se pa konsa pou n envite Bondye. Nou dwe met Bondye ladann, antre Bondye nan sa n ap fè a avan menm ke nou fè preparasyon, nou dwe met Bondye pou l prepare pou nou. Paske se li menm ki konn prepare, e se li menm lè l prepare pou nou, nou p ap echwe ladann. Ann pa pran desizyon san Bondye, frè m avèk sè m yo. Kèlkeswa sa n ap fè, nou dwe met Bondye ladann, nou dwe met Bondye alatèt baz la. Paske nou konnen san li menm nou pa ka fè anyen, menm jan otè lan chante li di, san Jezi mwen pa kapab viv, mwen pa kapab fè yon sèl pa, en. Ebyen antanke Nawomi li menm, li te nan peyi Mowab la toujou, li vin pran nouvèl jan Senyè a te voye benediksyon sou pèp li a. Nan peyi kote l te kite a, nan Bètleyèm. Lè l te kite peyi a ann Izrayèl nan Bètleyèm, ebyen lè ke li te fin kite peyi a, ebyen Bondye li menm li te vin beni peyi a. Sa ke m vin di w, pa kouri pou yon sitiyasyon, pa kouri nan yon pwoblèm ke w ye. Bondye li menm kote w ye a, se Bondye k mete w. Pa kouri, ann sispann kouri. Ann sispann kouri pou pwoblèm. Ann sispann kouri pou kalamite, paske si w kouri pou kalamite w ap jwenn echèk e pa bliye w ap retounen nan menm plas la ankò. Gen de kote w ye se yon klas Bondye vle w pase, gen de kote w ye se yon lekòl Bondye mete w frè m avèk sè m yo. Pa gade sou laj ou genyen pou di laj ou twòp, gade laj mwen ye m poko marye, gade laj mwen ye m poko fè pitit, gade konbyen tan maryaj mwen genyen m poko fè pitit, ebyen m pral voye mari m deyò pou l al fè yon pitit. Non pa fè sa, menm jan avèk se pa menm jan avèk sèvitè an, sèvant lan, sa l te fè, li te kite, lè l pa t ka fè pitit, ebyen ke sa l te fè, li te voye mari li ale fè yon pitit avèk sèvant ki t ap travay lakay li a. Frè m avèk sè m yo, kite Bondye aji pou ou, paske lè se Bondye ki aji pou ou, li aji o tan konvenab, li leve w, e lè l leve w frè m avèk sè m yo, li leve w nèt, pa gen echèk pou ou ankò, paske li di kon, menm jan sèvant, pèp lan t ap kriye, c'est la bénédiction de l'Éternel qui nous enrichit, il ne nous a fait suivre aucun chagrin, frè m avèk sè m yo. Lè se Bondye ki leve w, li leve w nèt. E m vin di w ke dèyè mòn gen mòn, dèyè bòkò gen bòkò, dèyè ongatè gen ongatè, men dèyè Jezi pa gen Jezi. Dèyè Jezi se Jezi. Dèyè Letènèl dèzame se Letènèl dèzame. Frè m avèk sè m yo, poukisa w ap fatige kò w? Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm nan sa w ye a? Bondye konnen w la wi zanmi m. Bondye konnen w nan difikilte ke w ye a. Bondye konnen w la. Bondye konnen w la. Li konnen w nan amètim nan. Li konnen w la nan mar sa a. Li konnen w la. Pa trakase tèt ou zanmi m. Pa trakase tèt ou. Pa trakase tèt ou zanmi m paske w ap pran echèk. Si w kouri kite chemen Letènèl mete w la, w ap pran echèk. Pa di ke kote w ye nan peyi kote w ye a, ou p ap beni la. Bondye ap beni w. Pa bliye jan ke m toujou di w lan, se pa peyi k beni moun, se pa peyi k leve moun an diyite, men moun ki leve moun an dinite a, se Letènèl dèzame. Pa bliye sa David te di, li te pran David dèyè do mouton, li te pran David nan pak bèt, kote David te ye, li te di, David te di, wi, de la poussière tu retires le pauvre, du fumier tu relèves l'indigent pour faire s'asseoir parmi les grands avec les grands de son peuple. Se sa l di wi, e Ann te di l sa tou wi nan 1 Samuel lan, Ann te kriye l tou wi, li te di wi mèt men pou m ba w glwa, paske w konn leve moun nan pousyè tè, ou konn retire yo nan pousyè tè a, ou konn mete yo chita pami gran yo. Frè m avèk sè m yo, ann pa dekouraje. Ou menm ki poko gon pitit, ou menm ki wè ou gen 7 an, ou gen 8 an, ou gen 9 an maryaj, ou gen 15 an maryaj, pa bezwen pè, pa bliye a laj Sara te ye, lè l te rele Abraram, Abraram pa t gen anyen, li te beni Abraram, li bay Abraram pitit, li bay Abraram pitit nan laj ke yo pa t panse, yo te fin bliye tout bagay, frè m avèk sè m yo, Bondye nou an, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Alelouya. Pa dekouraje. Pa bay tèt ou pwoblèm nan sa w ye a, Bondye konnen w la. Li konnen w la. L ap pran swen ou. Wi. E sa fè li di, ki konba, qui me relève dans les chutes, c'est Jésus-Christ. Qui combat pour moi dans les luttes, c'est Jésus-Christ. Pa bliye li t ap pale a pèp Izrayèl lan nan Ezayi, li di konsa, nou pa bezwen pè, menm lè n ap mache sou dlo, dlo a p ap efode, menm lè n ap mache nan dife, flam dife an p ap fè nou anyen. Pa bliye, jan ke l te pwoteje twa jèn Ebre yo, yo te lage nan founèz lan, menm chalè an pa t fè anyen. E pa bliye moun ki t al lage yo a, chalè dife a sèlman te fin avè yo, e yo menm yo te desann. Frè m avèk sè m yo, Bondye nou an fidèl. Bondye nou an reyèl. M vin di w, piga w aji pou kont ou. M vin di w, pa pran okenn desizyon san Letènèl dèzame. E ou menm tou ki te pran yon desizyon san Letènèl dèzame, met jenou atè, mande Bondye padon, mande Bondye, lage sa nan men Bondye, di wi Bondye, ou gen nan echèk mwen ye a, se mwen menm ki koz mwen ladann. Men pa akize Bondye, pa akize Bondye, menm jan Nawomi lè l te retounen nan peyi a, lè l te retounen nan peyi a aprè l te fin tande Bondye te bay benediksyon nan peyi an, ebyen lè tout moun yo konnen yo te vin reyini, yo te vin kontre e Nawomi. Lè yo te vin rankontre Nawomi, sa Nawomi te di? Sa Nawomi te di? Lè yo vin, li, sa l te fè? Li kite peyi Mowab la ansanm ak bèlfi li yo. Bèlfi l yo ta al ansanm avè l. Se konsa yo leve, yo kite kote yo te ye a, yo pati ansanm, y al nan peyi Jida a. Men, antan yo sou wout la, Nawomi di bèlfi l yo konsa, Oke. Sa se lè l t ap mande pou bèlfi l yo retounen. Men, pa bliye, Apa te tounen, men li menm, men, Apa lè li menm li te tounen, men Rit li menm, li pa t retounen, li te ale nan peyi a, li te antre nan peyi a ansanm avèk Nawomi. Ebyen, lè ke avèk Rit, avèk bèlmè li a, bèlfi li. Ebyen, lè ke yo te antre nan peyi a, lè moun yo te vini, yo t ap vin rankontre l, li te di konsa, li te di moun yo konsa, Pa rele m Nawomi, rele m Mara. En, li te di moun yo sa, wi, pa rele m Nawomi, en, rele m Amè. A vle di, rele m amè, paske se Bondye fè m ap soufri. Men li bliye ke si lè mari l lan te pran desizyon an, si l te pran l san Bondye. La, li akize Bondye. Ann pa akize Bondye lè nou nan echèk nou yo. Lè nou fin pran yon desizyon san Bondye, ann pa akize Bondye, paske se nou menm ki te pran desizyon nou. Nan sa ke w ye a, gen konsyans se ou menm ki met tèt ou ladan l. Kote w ye a, m pa konn kote w ye, m pa konn sa w ap pase, m pa konn ki difikilte w ap andire, men konsyan ke se tèt ou, se ou menm ki te mete tèt ou nan sa w ye a. M pa bezwen site kote w ye, e m pa kou bezwen konnen tou kote w ye, men ou menm avèk lavi pèsonèl ou, ou konnen kisa w ap soufri, ou konnen byen se ou menm ki lakoz, ou konnen byen se desizyon w te pran, malgre Bondye te di w non, ou te chwazi pran desizyon sa san San Bondye, malgre Bondye te di w non, Bondye te voye de sonj pou ou, ou te inyore pawòl li, ou te marye san Bondye, ou te fè afè w san Bondye, ou te pati san Bondye, ou te vwayaje san Bondye, kèlkeswa sa w te fè a, ou fè l san Bondye, ou te bati kay la san Bondye, ou te achte tè a san Bondye, ou te antre nan travay sa san Bondye, ebyen echèk ou ye ladann jodi a, Konsyan ke se ou menm ki met tèt ou ladann. Mete jenou atè, mande Bondye padon premyèman, paske w te pran yon desizyon san li menm. E yon fwa ke ou repanti, ebyen li menm nan sa w ye a, l ap retire w ladann. Paske li jis, li fidèl. Li jis, li fidèl pou l retire w ladann. Ann pa pran desizyon san Bondye. Ann pa akize Bondye. Humm. Kèlkeswa nan sitiyasyon w ye a, nan sa w ye a, pa akize Bondye. Nan amertume ke w ye a, nan amer ke w ye a, ann pa akize Bondye. Paske Bondye nou an, li pa janm voye nou yon kote pou l fè nou al soufri. Li pa janm voye nou yon kote pou l fè nou al soufri. Pa bliye ke lè. Padon, lè Jakòb li menm, li te pran desizyon san Bondye, li te chwazi yon fi san Bondye, e lè Jakòb te chwazi yon fi san Bondye nan Jenèz 46, li te chwazi yon fi san Bondye, ki te se Rachèl. Li te chwazi Rachèl san Bondye, ebyen Rachèl te mouri nan men, nan wout lan. Pa bliye, Jozèf se te pitit Jakòb. Ebyen, lè Jakòb pa t janm wè Jozèf. Ebyen, Jozèf li menm, lè l te vin tande Jozèf ap viv, ebyen, ki sa l te fè? Li te leve, l te pran tout afè l pou l ta ale kote Jakòb ye a, e kote Jozèf ye a. Ebyen, lè l vin sonje ke li poko konsilte Bondye, lè l vin sonje ke li poko gen konsilte Bondye, sa l fè? Li retounen. Li di, byenke mwen anvi wè pitit mwen an vre, men fò m al mande Bondye èske m mèt ale. Ebyen, li t al retounen, li t al mande Bondye sa. Bondye te di, wi, ou mèt ale. Ebyen, ki sa m vin di w, frè m avèk sè m yo? Avan w pran de desizyon, konsilte Bondye. Avan w pran de desizyon, konsilte Bondye nan kèlkeswa sa w ap fè, nan kèlkeswa sa w ta vle pran, konsilte Bondye, zanmi m. Konsilte Bondye. Ou menm tou konsa tou, ou bezwen yon pitit. Pitit ou ka bezwen an, Bondye gen dwa wè pitit sa p ap bon pou ou. Se vi san pitit lan k ap bon pou ou. Piga w kriye, piga w bay tèt ou pwoblèm, zanmi m. Paske Bondye konnen pwojè l fòme pou pitit li, li konnen pwojè de pè e non de malè. Zanmi m, pa akize Bondye. Pa pran desizyon san Bondye pou pa akize li. E sa ke l t ap di. E kèlkeswa nan sa w ye a, nan amètim ke w ye a, konsyan ke se ou menm ki met tèt ou ladan l. E pa bliye Bondye, se Bondye ki rele nou, se pa nou menm ki chwazi, se li ki chwazi nou. E pa bliye Bondye pa janm rele pitit li nan yon bagay pou l kite w. E menm lè ke w wè, depi se Bondye ki rele w, ou konfime ke se Bondye ki rele w pou viv la. Menm lè w te wè maladi, ou te mèt te wè grangou, epidemi, ou te mèt te wè kèlkeswa sa w te wè a, Jezi la, l ap pran swen ou. Li p ap kite w mouri. Li p ap rele w nan peyi sa pou l kite w mouri. Li p ap rele w nan peyi sa pou l kite pitit ou mouri. Li p ap rele w nan peyi a pou l kite w mouri. Paske se li menm ki rele w, zanmi m. Ann kite Bondye kondwi nou. Ann kite Bondye kondwi nou, paske lè se li menm ki kondwi nou, nou va jwenn reyisi, e nou va reyisi. Menm lè w ta wè, fè sanblan tout bagay prale de mal an pi pou ou, pa bezwen enkyete w, Jezi nan bak la, bak la pa ka efondre. Zanmi m, jèn fi, jèn gason, madan marye, mesye marye, e kèlkeswa kote w ye a, pa pran desizyon san Bondye. Pa aji san li menm. E pa janm akize Bondye. Nan sa w ye a, nan sa ke w ap soufri a, nan maladi w ye a, nan amètim ou ye a, e nan doulè, nan soufrans ou ye a. Konnen ke se ou k met tèt ou ladan l. Sèlman fikse je w sou Bondye. Rekonèt peche w yo, rekonèt tò w yo, rekonèt ke ou k peche. Epi Bondye va padone w. M swete ke Bondye beni w e ke pawòl sa a kapab edifye lavi w e ke pawòl sa yo kapab fè efè nan lavi w. Si ke w te gen yon desizyon w ta pral pran, mande Bondye pou l avè w. Mande Bondye, pa men pa envite Bondye, men mande Bondye pou l fè chemen pou ou, pou l gide w. Paske Bondye nou an li fidèl. E lè se li menm ki gide nou, nou pa ka tonbe nan tou. Lè se li menm ki gide nou, nou pa ka pran echèk. Lè se li menm ki gide nou, lavi nou pa ka pase mal. Lè se li menm ki gide nou, menm lè w malad, w a bezwen pè, w p ap mouri. Bondye p ap kite w mouri paske se li menm k ap gide w. E sa fè David t ap di, ta houlette et ton bâton me rassurent, tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. E sa l ke l di, zanmi m, pa dekouraje. Fè Bondye konfyans, paske moun k ap veye nou an l p ap dòmi. Se sa k fè pèp Izrayèl lan di, Sans Letènèl qui nous protégea. Wi, qu'Israël dise sans l'Éternel qui nous protégea. Quand les méchants s'avancent contre nous pour nous dévorer, se yo menm ki bite yo tonbe. Pa bezwen pè li lè l ap mache avè w. Ou mèt te wè w nan mitan dife, dife a p ap boule w. Ou te mèt te wè w te nan mitan dlo, dlo yo p ap efondre w. Paske nou gen Letènèl dèzame, la Trinite de Dye ki avè nou. M swete ke Bondye beni w zanmi m. Fè refleksyon sa nan lavi w. M swete ke Bondye gade w, ke l pwoteje w diran tout lavi w, ke l lage rès lavi w nan men Bondye. E ou menm ki poko aksepte Jezi, kite Kris kondwi w. Vini, vini, pa janm di w pa gen tan. Paske demen se pa pou ou, frè m avèk sè m yo. Mande Bondye pou l kenbe nou lakay li. Mwen swete ke Bondye beni nou. Dieu fort et grand, Dieu d'amour, Dieu compassion, Dieu l'univers, Dieu alpha, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi, chè Seyè, pou pawòl ou ke w ba nou. Chè Seyè, nan minit sa a, nou apwoche devan w. Nou di w mèsi pou tout byen w fè nan lavi nou. Mèsi pou sèkèy ke w kraze nan lavi nou, chè Seyè. Mèsi pou defi ke w leve pou nou, chè Seyè. E nou di w mèsi pou chaken de nou, chè Seyè. Mèsi pou chak moun k ap gade videyo sa a. M mande w kapab beni yo plis an abondans. E ke pawòl sa yo kapab fè efè nan lavi nou. E nou menm, chè Seyè, ke w ba nou pawòl sa a. Ke nou pa pale teyori, men nou va pratike pawòl ou, chè Seyè. Tanpri, Papa cheri nou an. Mèsi, chè Seyè, pou si bèl pawòl ke w ba nou. E nou mande w va pratike, va fè nou pratike pawòl sa a. E chè Seyè, n ap mande w, tout desizyon ke nou te pran san ou, tout sa ke nou te pran san ou, tout kote ke nou t ale san ou, chè Seyè, nou mande w padon. Nou mande w padon, nou rekonèt peche nou yo. Menm jan otè lan di, ou renmen nou, men an menm tan, ou rayi peche nou yo, ou rayi inikite nou yo, chè Seyè. Nan minit sa, nou mande w padon. Nou mande w padon pou sa nou fè yo. Nou mande w padon pou desizyon ke nou te fè san ou, pou relasyon ke nou te fòme san ou, chè Seyè. Nou mande w padon, chè Seyè. Nou konnen nan echèk nou ye a, nan kalamite ke nou ye a, se nou menm ki lakoz, men nou mande w padon, chè Seyè. Tanpri, pa antre an jijman avèk nou. Padone nou, chè Seyè. Nou rekonèt peche nou yo. Nou rekonèt inikite nou yo, chè Seyè. Ede nou pou nou kapab pran desizyon avèk ou, men, chè Seyè, pou nou sispann pran desizyon san ou menm, chè Seyè. Asiste nou, chè Seyè. Kouvri chaken de nou. Padone nou, chè Seyè. Restore nou, lave nou, pirifye lavi nou, sanktifye nou. Mete bon sans ou nan nou menm. Ba nou lespri de disèneman, chè Seyè. Ba nou don de disèneman, le rocher de ce siècle, chè Seyè. Pa kite n ap pale pou pale. Pa kite, chè Seyè, n ap fè, chè Seyè, aparans, chè Seyè, pou n ap fè aparans pyete, Papa. Tanpri avèk nou, asiste nou, e chak moun ki va koute pawòl sa yo, ke yo kapab edifye nanm nou. Dans le nom de Jésus, nous t'en prions. À lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Mwen swete ke Bondye beni w. Mwen swete ke Bondye kache w. Ke l pwoteje w. Ke l kontinye kondwi w. Kite Kris kondwi w. Kite l mennen w. Kite l fè wout avèk ou. E lè l mennen w, lè se li menm ki chwazi pou ou, ou pa bezwen konn sa w pral fè. Men nan sa w pral fè a, mete Bondye alatèt. Mete Bondye ladan l pou l dirije w. Mwen swete ke Bondye kache w. E se te zanmi w, sè w. Alò, w va ede nou nan lapriyè, ou menm k ap gade videyo sa. Pa inyore l. Ke w va bay de kòmantè. Ou va kite de kòmantè, kòmantè a ankouraje m. Mwen menm m pa bon, m pa diy, men se yon favè Bondye fè nan lavi nou. Mwen swete ke Bondye beni w, ke l kache w. Mwen renmen w anpil dans le Seigneur. Ann rete asi au pied du maître. Au dernier jour, pou nou pa gen kont a rann devan le trône blanc, men pito devan le tribinal. Pou nou ale, pou nou al, pou l al fè nou repwòch, men nou sove. Paske, si ke l ouvri liv sa a, l pa wè non nou ladan l, p ap gen dlo k pou lave nou. An nou kite peche. An nou kite rayisab. An nou kite pale moun mal. An nou kite diskisyon pou la gloire de Jésus. Ann kite Bondye kondwi nou. Menm jan sèvitè t ap di nan Sòm 86 lan. Moutre nou kiman pou n sèvi w avèk krentif. Mete pawòl ou nan bouch nou. Veye mo k ap soti nan bouch nou. Izayi t ap di, Seyè, bouch mwen sal. Lave bouch mwen. Ann mande Bondye pou l lave bouch nou, lave langaj nou, Retire tout vye malpwoprete ki nan lavi nou. Paske sèvitè Abraram te di, pa kite okenn pawòl move soti nan bouch nou. Ann mande Bondye pou l lave bouch sa a. Nou pa ka fè de bagay alafwa, paske yon sous pa ka bay de dlo. Nou pa ka ap joure pou n ap sèvi Bondye. Nou pa ka ap fè tripotay, n ap pale moun mal, nou pa ka viv a moun epi pou n ap sèvi Bondye. Ann chache lapè. Ann chache la sanctification. Paske sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Mwen swete ke Bondye beni w. Mwen renmen w anpil. Bondye beni w.